Dosye k ap domine aktyalite a la a, nou genyen Asaph Fresh, e nèg yo touye Asaph Fresh, e se yon bagay ki vrèman tèrib, m potko janm pale, m t ap swiv pou m wè sa k pase, ki reyaksyon leta peyi nou ap fè kòm nou pa gen leta, nou gen chen sal yo rele Ariel Henry a ki nan tèt peyi a la a, ki pa itil anyen, k ap ranse nan figi moun, k ap ranse kale mouda l nan figi moun, yon granmoun sanwont ki nan tèt peyi a la a, ki p ap regle anyen k serye, premye gang nou gen andan peyi a, premye kriminèl peyi a, e gòj peyi a la a, pa t janm pale sou dosye Asaph la, e Asaph Fresh, e m p ap ba w manti zanmi m, bagay yo, bagay yo fè m mal. Bagay yo fè m mal, m santi m boulvèse, m santi m gen pwoblèm. E lè m ap gade videyo, e kòman y ap detere Asaph Fresh, konprann? Kòman y ap detere Asaph Fresh, se yon bagay ki blese m jis o fon di kè. Hein? Se kòman n te ka kwè mesye nan yon ti peyi, nan yon ti peyi pou yon atis deplase l al jwe pwogram, lè l fin jwe pwogram ni, li pa antre lakay li se nouvèl lanmò l yo pran. Se nouvèl lanmò l pou yo pran. Manman l pa ka konsole, papa l pa ka konsole, fanmi l pa ka konsole, paske se li menm ki tèt fanmiy lan, ki peyi peyi sa ye, peyi Dayiti, se peyi pou ta gen bay Ariel Henry avèk tout kò kriminèl li yo, pou yo fè sa yo vle, tout ti jèn ta gon lòt kote. Mwen menm la a, m an Repiblik Dominikèn, m pa gen papye. M pa gen papye an Repiblik Dominikèn, m ap kouri devan lapolis a imigrasyon maten, midi, swa. Men, se pa bandi, si yo pran m yo p ap touye m fasil. Y ap mande m lajan pou yo lage m, y ap fon komès avè m. Malgre m pa gen kòb pou m ba yo, si yo pran m se Ayiti m prale. Lè m rive Ayiti tou, m konnen n ap dè touye m tou, m ap gentan vide nou anpil atè, bann gang asasen kriminèl. Bò isi a la, yo rele m boul sik. Bò isi a la, yo rele m boul sik. Pa gen griyen dan nan dosye lanmò. Pa gen griyen dan nan dosye lanmò. E yo pa vann lavi. Yo pa vann souf. Yo vann diri. Yo vann pwa, yo vann lwil, magi, epis. Men yo pa vann souf. Yo vann poupe, yo pa vann moun. Dosye Asaph Fresh, yon atis k ap bay plezi, konprann, yon atis anpil moun renmen, yon atis ki travay pou l fè non l, yon atis ki tèt fanmi l, jounen jodi a la a, m ap gade mesye kote y ap detere atis lan. Bagay la fè m mal, m santi m ta kriye. Mesye an Ayiti, mesye nou kriminèl twòp mesye. Mesye kap touye moun yo. Bay peyi a yon chans mesye pitye. Maten an la pa gen ri nan sa. Pa gen ri. Se pa blag kap fèt mesye. Sa kap pase andan peyi dayiti la pa yon blag. Sa kap pase andan peyi dayiti a pa yon blag ti mesye. Peyi dayiti Sou vin tounen yon peyi kriminèl, yon peyi asasen, yon peyi kote ke moun pa ka viv an pè, jenès la ap pase mal, jounen jodi a la a, li se Asap. Demen l ka mwen, demen l ka yon lòt. Demen l ka bourik k ap pwomennen ranni tout peyi a. Cho peyi a, ou tout kote papa. Demen l ka King Sweet. Boul sik cho. Demen l ka, li ka yon lòt atis. Paske se atis yo, e moman sa yo la, pèp ayisyen an yo manyen yo tout kote. Yo atake yo tout kote. Waw. Antouka, m ap di kòdoleyans avèk manman Asap. Asap kote w ye a vye frè m repoze an pè. Pa gen jistis an Ayiti, nou pa gen peyi an Ayiti, men Bondye nan syèl la ap konbat pou ou vye frè m. Bondye nan syèl la, gon Bondye ki kreye tè a, gon Bondye ki kreye syèl la, k ap gade tout sa k ap pase yo, gon Bondye k ap swiv pèp ayisyen an, yo pèp ayisyen an plis pase mizè nan tout peyi, pèp ayisyen an plis soufri, pèp ayisyen an nan plis pwoblèm, paske nou nan yon peyi fatra, nou pa ka manje, bagay chè, y ap touye nou, bandi nan kò nou, grangou nan kò nou, menm leta peyi a nan mouda nou. Sa pou n fè nan yon ti peyi. Bò isi a la a, si w pa konn non m, yo rele m Boul Sik, gòj peyi a, avoka peyi a, ou sou cho pa w la la a, ki se Boul Sik cho peyi a, pa gen 2 cho, pa gen 3 cho, e pa bliye ou menm, pou rete konekte avè Boul Sik Cho, w ap sèlman bezwen abòne sou YouTube, ki se Don Renan TV Production, w ap abòne sou Facebook, ki se Boul Sik Cho. Antre sou Facebook, make Boul Sik Show, epi sou YouTube, Don Renan TV Production, w ap jwenn menm bagay yo. E Asap, m santi m ta kriye, m santi m ta rele vye frè m. Dosye lanmò Asap la, m potko janm vle pale sou dosye lanmò Asap la, men Asap Fresh, e lanmò a fè m mal, lanmò a fè m mal, Madoda cheri di m sa w genyen. M santi m gon tout vit, m ap woule an pit, m ap vise an pit, m di yon ti vit. A mesye, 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 mesye. Nèg yo mechan mesye. Nèg yo manje ti jèn nan la a. Nèg yo touye ti jèn nan la a mesye. Ayisyen mechan mesye. Boul sik cho, cho peyi a, ou tout kote papa. Ayisyen mechan. Boul sik cho. Depi m wè nèg yo ka manje ti jèn nan la ayisyen mechan. Boul sik. Mesye, Bondye wè nou. Bondye wè nou mesye. Antouka, sèl sa m ka di nou.